Viv lagrikilti. Viv lagrikilti. Viv lagrikilti. Viv lagrikilti. Byenveni sou chanèl mwen ki se Pierry Jean, Ayiti Anviwònman Developman. Aktyèlman mwen nan ranp, se Kanperen mwen ye. Kote ke mwen pral katich, men m pral nan jaden, m pral vizite yon jaden yanm. Ansanm avèk mwen, ann fè vwayaj sa. Mèsi. Ranp, ranp, nou konnen se mòn ranp, sa vle di se jan mòn nan fèt la, se kòm yon koulèv k ap ranpe. Mwen prale nan jaden, m pral vizite yon jaden yanm ke mwen genyen. Donk, an nou fè ansanm avèk mwen vwayaj sa de ranp a jaden an, epi pou nou wè kòman sa ye nan zòn nan. Kòman w ye, Jonathan? Nou la m nan zòn nan wi. Dakò, Jonathan. Donk sa se Jonathan m salye, li se yon peyizan nan zòn nan, yon agrikiltè. Men misye fè atizana tou. Donk la nou deja ap monte nan ranp lan, nou wè gen anpil kay ki konstwi. Otrefwa pa t gen kay, men kounye a vin gen anpil moun, sitou aprè pasaj tranbleman de tè la, gen yon kominote ki vini devlope nan zòn nan. M kapab di nou se yon zòn agrikòl, gade anlè a la, ou wè gen anpil mazanbèl, mazanbèl ki disparèt, men la a, gen anpil mazanbèl. Men kounye a m rive, men m pral pase la, gade si m jwenn Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Sitwayen ki okipe de jaden. Viv lagrikilti! M pral gade si li la. Bis! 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 Bis genlè pa. Bis anlè a, li do nan patiraj. Wi, li nan zòn nan, li nan patiraj. Kote ke se li menm ki prale, ki pran swen jaden an. Donk se, m pase pran l pou n al gade kòman jaden an ye. M avèk sak, m espere ke m ap jwenn yanm pou m ale, pou m al manje. Yo tout y ap kapab jwenn yon bagay lekòl la. Apati de pral moun yo viv de agrikilti, chimen sa m te pran. Bis, kòman w ye la? De aktivite sa, aksyon sa m te poze a, yo menm mete manje nan asyèt yo, nan asyèt pitit yo, nan asyèt. Kilès? Ah, pou moun nan ki te fanmi lan, men ou pa t asiste antèman? Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Menm la m nan zòn nan, wi, bis, kòman fanmi lan ye? Yo la? Anpil, m konnen anpil pwoblèm nan fanmi lan. Ou gen 2 ka lanmò. Wi, wi. Enben m la wi. Bon, m konnen fò nou kontinye goumen, fò nou kontinye batay. M pral gade ti yanm nan wi. Gade sa n jwenn wi. Nou pral pran yon ti bagay pou nou manje. En, nou pral gade l. Ok. Enben pa gen lechwa non. En, w ap tou ale? Enben, ou pral mete yon bagay anndan? Donk sa se bis, e m kapab di se li menm ki ede m nan kesyon jaden, se li menm. Nou pral gon fè yon ti pale pou li. Ou se yon moun ki bezwen anpil, anpil, anpil èd, ki t ap viv Pòtoprens, men aprè m kapab di, tranbleman de tè la, li te tounen, li vin viv nan Kanperen. Donk se te premye moun ki te abite bò isi a, nan ranp. Ranp lan, w vin wè l gen anpil, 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 anpil kay, men se premye moun k abite nan ranp lan. Enben bis nou prale, wi, nou pral gade sa n jwenn. Ok. Plase avèk bis, kounye a la nou prale nan jaden an, nou pral jaden an enpe pli wo, nou pral gade kòman sa ye. Bis, m espere ke jaden an, n ap jwenn ti bagay ladan. Ok. Wi, wi. Kòman w ye la? N ap kenbe wi. Enben yo pa pi mal. Non, nou la, nou pa pi mal. Pa pi mal, gras a Dye. Nou gen bèl pre la wi. Nou te pote yon ti bagay pou nou. Enben, se pa mal. M espere sa pi gwo ap vini apre. Enben dakò. Nenpòt lè fò nou fè yon ti pale wi. Pase depi w fè ti pale sa yo anpil moun touche pa sa. Wi, wi, sa k gen bon kè yo, y ap pase vizite nou. Enben dakò, m pral gade anndan la si m jwenn yon ti bout yanm. Ok, mèsi. Dakò. Oh, motosiklèt la bat mwen. Nou la. Kòman nou ye? Enben nou nan zòn nan. Ok, nou prale nan jaden, bis. Nou la. N ap kenbe. Ok, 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 ok. Kòman jaden yo ye la? Jaden yo trè byen. Frikadon gen kounya. Hein? Ah, w ap plante yanm. Ou te fè yon ti pwa? Ah, ok, ok. Men ou genlè pa plante kawòt ankò. Ah, ok, ok. E, bis, ki kote mesye Silè te montre w tè a? Èske m ka tou fè yon ti gade l? Èske m ka fè yon ti gade l la? Wi, pou m wè pozisyon an. Hein. An l pa anlè? Ah, ok. Ah, se pa dèyè baz la, la pa anlè? Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Li pa akote, Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Ah, ok, ok. Enben, pa gen pwoblèm. Li genlè gen tè jòn tou. Ah, ok. Si l gen tè jòn, sa vle di l ka fè yanm nan tou. Gen yon moun ki di m bis, yanm ki plante nan tè wouj la, li pare pi vit ke yanm tè nwa. Yanm tè wouj la pi cho. Tè jòn nan pi cho. Donk se Katich nou ye la, nou pral nan, gade kòman jaden yanm nou ye. Nou prale. Bon, depi w plante fò de fwa pou fò te fè pwogrè wi. Kilè w pa plante ti kou? Lè w pa plante ti kou nan erè monchè. Non? Si n ap gade la, tout sa yo se yanm ki pa anba. Se yanm. Yanm, kawòt, patat. Anfas nou ankò se lòt jaden ki genyen. Sa yo se jaden. Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Viv lagrikilti! Isi a fè anpil manyòk dous. Prale nan jaden. Nou pral gade sa jaden an bay. Ok. Wi. Mèt kanpe l. Ou priye nan kè w? Hein? M di Bondye pwoteje m. Hein? Pwoteje m, ban m fòs, ban m kouray. Ansanm avèk jaden an. Sa w espere de yanm sa n pral fouye a? Kòman ou ta swete sa ye? Men yanm sa, sa vle di, m ta swete ke pou l kase, pou l fè tèt, pou l ka fè tèt. Èske, men fò l donnen dabò, se sa w premye swè nou, se ta pou n wè l donnen. Vwala. Aye m konnen, e sèl Bondye k konnen si l donnen kote l ye a. Ok. Enben, bis atake non. Kameramann nan ou menm fè travay ou. Donk la w ap rache raje. Donk se la nan jaden yanm nan nou ye avèk bis k ap tcheke l, k ap tcheke. Donk se premye gade n vin fè. Donk espere ke n a jwenn yon bagay pou n al, pou n ale, pou n al bouyi. Donk la n ap tou kase l tou pou li kapab fè tèt. Wi, yo te pran anpil van. E ou konnen wè jaden sa li nan mòn. Se yon jaden ki nan mòn. Men, le peu ke nou jwenn, paske anpil moun di sa ke yanm pa donnen ane a. Men le peu ke nou jwenn, na degaje n avèk li. Non. Fòk gen youn ki gen bòn volonte. Nan ki mwa yanm sa te plante? Yanm sa, nan mwa mas, nan mwa mas. Ah, ok. Mwa mas. Èske n ap tou kouvri l oubyen w ap kite l? On ti lè. Ah, w ap kite l pou on ti lè. Aprè n a vin kouvri l. Ah, on tè jòn. Wi. Donk sa se Katich ke nou ye la, nou nan mòn Katich, wi, nou depase Ti Letan. Pou moun ki konn Katich la, nou nan yon fouy, n ap gade kisa n ap jwenn nan yanm nan. E nou menm nou pa plante avèk angrè. Non. Non, nou pa mete angrè. Si w wè jan l ba w la, se yon yanm byo l ye. San angrè nou menm nou plante. Nou pa plante yanm avèk angrè nou menm. Konprann? Si l te avèk angrè, w t ap wè gwo gwo yanm, men ki pa bon pou sante nou. Nou menm se sòt de konpòs ke nou prepare apati de dechè k soti nan poulaye, nou vin mete nan yanm nan. Nou pa itilize nou menm angrè kòm anpil moun fè l. Sa vle di tè sa, se yon sòl ou mèt retire yanm, mete yanm ladan san pwoblèm. Isi se avèk, e pa avèk pens yo plante, yo fouye yanm, se avèk pikèt. A e bon yanm li ye, li gen anpil vitamin, paske se san angrè. La gen yanm gwo wouj, gen yanm kasiyis. Gwo wouj la, anpil moun renmen, yo di ke li pa bay gaz. Kounye a la, plis anpil tè ap fèt la, moun pral plante pwa. Ah, wi. Se moun sa la, yon dat tè, wi, la. Yon dat, anpil. Men pa gen yon eskwad bò isi a k travay avèk mizik ditou? Non. M bezwen yon eskwad ki travay avèk mizik. Avèk... E kote pou jwenn nou menm? Anba pati bijo, ti bijo. Sa, yon eskwad sa yo. W ap jwenn pandan ke y ap travay la epi y ap jwe mizik. Wi, gen kat nan mwa sou. Pou sa menm. Wi. Gon patnè m te wè k gen mizik sa yo sou 4000 mwa. Wi. Fò m tcheke misye pou m pran yo. M ap tcheke yo, m ap tcheke yo pou ou. Vrèman enpòtan. Oh, sa son bèl. A ti yanm blanch. Natirèl. Bèl ti yanm. Fè yon foto pou mwen. Avèk tout li pran. Li pa pase kounye a la. N ap avanse, n ap kontinye avèk fouy la. Donk, jiskaprezan, la, chodyè a ka bouyi. Wi. Chodyè a ka bouyi. Men genlè pa gen ti patat ditou. Ti patat. Nou ta sipoze jwenn si gen bwa patat. Wi. Mwen gen bwa patat la, wi, ti patat. Wi. Avanse nou avèk fouy yanm nan. Avanse avèk fouy. Ah, pa nou patat kanmenm. Oh. Nan kòd, wi. Ou wè tè a mèt ou, tè a mèt ou, e yanm blanch ki donnen. Wi, renmen yanm blanch la. Wi, yanm blanch la pi donnen. Yanm gwo wouj la, li desann pa, li desann twò long. Wi, sa se yon bèl yanm blanch, yanm kasi, sa, monchè, m p ap ka manje l pou kò m, non. Non, m p ap ka manje l pou kò m. Enben, se byen, wi, si w pa travay, Ou wè nan erè ke w ye. Donk, kòm m di nou aktyèlman m Katich, m vin nan jaden pa m, m vin gade sa m jwenn. M te plante. Menm ke m konnen te gen move tan, men m di latè pa janm engra. Depi w plante, latè gen rekonesans, li gen gratitid, l ap ba w yon bagay kanmenm. Sa a, m kòmanse fouye la avèk zanmi m Bis k ap fouye pou mwen. E m kòmanse jwenn lavi, m kòmanse jwenn pou m al mete nan chodyè e nan asyèt san pwoblèm. Li te sipoze kaye pi bonè. Se vre? An tout anba avèk tou? Wi, tout nèt. M bare w. Bon, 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 bon. Alèz. Si te gen yon bèt ap pi gwo. Anpil moun di yanm pa donnen ane a. Wi, di yanm pa donnen ane a. Wi. Gen moun deboulay. Non, yanm sa byen prepare sa. Sa k fè yanm sa pran kòb sa? m te mande nou pou n te fè vwayaj la ansanm avèk mwen. M t ap vin fouye yanm. Si n gade atè a, fouy la kòmanse. Fouy la kòmanse. Men malgre anpil pwoblèm ki te genyen ane a, nou konnen nou te pran anpil lapli. Nou te frape pa tanpèt Melissa, ouragan Melissa menm. Yanm yo te tonbe. Gen moun ki pèdi jaden nèt, gen moun deboulay tè fè yo pèdi jaden nèt. Men nou menm, nou jwenn ti bagay kanmenm pou n al mete nan chodyè, pou bouyi, pou mete nan asyèt. Sa pa pi mal. E n ap jwenn tou pou n plante. Sa se de yanm blan, de yanm kasiyis. E sa k enpòtan anpil nan yanm sa a, se pa yanm ke m plante ak angrè. Se yanm biyo natirèl, san pwodui chimik. Sa vle di ke bon pou lasante, se yanm ki gen bon gou anpil. Sa mwen menm m pa manje anpil, gen yanm la pou m manje nenpòt 5 fwa nan semèn nan. Se de ti moso yanm, yon ti sòs, yon ti ze, ki sifi pou mwen. Epi m bwè yon vè ji, enpe dlo, epi m pral travay, m ap kore, m ap solid. M pa bezwen manje anpil mwen menm. Donk se sa, pou montre nou ke enpòtans latè, enpòtans agrikilti. Qui ne risque rien n'a rien. Fò w envesti. Wi, w envesti pou w kapab rive la. Ou envesti sou jaden an, gade pou w wè, tè a, pou w te fè fèm nan, pou w te sakle l, pou w te fouye bit yanm yo. M pa t achte plan yanm ane a. Men tout sa mande envestisman pou w sakle l. Tout sa mande envestisman. Frè gaz pou w monte pou w vin nan jaden an. E lòt depans ankò, lòt frè. Men, m pa pral achte nan mache a. Se pa nan mache a m pral bese al achte yon bout yanm. Men la a genyen, men gen anba pako kase. Donk, m ap jwenn posibilite pou m fè plizyè fouy. Pou m ka manje, pou madanm ka manje, manman, pou pitit ka manje. Donk, se sa enpòtans lagrikilti, enpòtans latè. Tè a, se li menm ki manman rekòt. E depi w mete nan tè a, tè a ap ba w. Tè a pa engra. L ap ba w pou w kapab manje. Jan de kontni sa yo m pote yo pou nou. Ou menm k ap viv Kanperen, ou menm k ap viv andeyò Kanperen, ou ka toujou envesti nan jaden, nan plante yanm. Kameramann mwen fè yon ti tou tout kote nou la, se yon pakèt tè k pa travay. Plen yon pakèt tè k pa travay nan zòn nan. Anpil, anpil tè, anpil kawo tè pa travay. E moun yo prè pou yo kapab fè fèm, pou yo kapab, moun kapab vin la. Paske lè yon moun vin la, li fè fèm yon kawo de tè, li plante yanm ladan, li vin otomatikman, li vin yon antreprenè, li vin kreye djòb, li vin kreye anplwa nan zòn nan. Moun nan zòn nan, abitan an, l ap fè lajan nan fouye bit yanm, l ap fè lajan nan sakle tè a. Donk se vin envesti, envesti nan agrikilti. Se chimen developman. Se chimen pou nou kapab mete manje nan asyèt nou. Pou n pa depann sèlman de peyi etranje, de leksteryè pou n al achte nan peyi vwazen. Yon seri de pwodui ke n pa fè konfyans. Nou pa di yo pa bon non, men n pa ka fè a 100 pou 100 konfyans pwodui ke Repiblik Dominikèn ap ban nou yo. E lè n gade sakaj n ap pran, baf n ap pran nan lòt peyi, e sa ta mande nou pou n fè yon ti tounen gade lakay. Gade kòman lakay ye, kòman n ka vin envesti lakay, kòman n ka tounen vin viv lakay. Ayiti renmen pitit li. Men nou konnen ki anpil pwoblèm peyi a ap travèse sè dènye tan, pwoblèm ensekirite, pwoblèm moun k ap goumen ak moun, pwoblèm moun ki gen gwo zam nan men yo k ap simen latwoublay, latèrè nan peyi a, ki vin mete anpil tristès, anpil kalkil nan tèt moun, fè yo pa ka tounen. Ayiti ki te yon paradi otrefwa, vin tounen yon lanfè pou pitit li. E kiyès ki mete Ayiti nan sitiyasyon sa, se pitit li. Enben nou menm ki la, k ap viv sou ti moso tè sa, sou ti zile sa, sou ti bout tè sa, nou pa ka bese lebra paske se la pou nou viv, se la pitit nou ye, se la madanm nou ye, se la manman ye, se la frè ak sè ye. Fòk nou kontinye batay, mete men nan pat la, ann goumen ansanm pou nou viv, pou nou kapab siviv. Ti rekòt sa, ti fouyanm sa montre ke latè peyi Dayiti pa twò mal. Paske si n te plante l avèk angrè, yanm yo t ap pi gwo. Men m te fè yon chwa pa mete angrè nan tè a. Non sèlman m kapab, lè m fin rache yanm sa, koupe yanm nan, m ka retounen sakle l, mete bit ladan ankò. Paske tè sa l pa gen angrè ladan. Okontrè, konpòs m te mete ladan an, li remonte tè a, vin rann tè sa pi fètil. M envite nou, nou tout nou chak, a fè menm jan avèk mwen. Kòmanse petitman pou nou kapab rive lwen. Epi se envesti nan agrikilti ankò, nan latè, se bay kout men a peyi a nan kesyon developman. Se lanse peyi a sou ray developman, kote ke nou tout ki nan chèn nan n ap benefisye, mwen menm ki nan plante yanm nan, moun ki nan zòn nan k ap fouye. Fò n gade wi, pou nou pa fouye plis ke sa. Kòman w wè yanm nan, Bis? Li bay sa l kapab. Sof ke w di m, ou ankouraje m, nan pwochèn plantasyon ke n ap fè a, fò n mete yon ti angrè. Pou l kapab bay. An, nan ti yanm atè yo. O, gade yon bèl yanm blan. O, sa bèl, mesye. Waw. Gade yon bèl. Non, li bèl yanm. Bèl jenn yanm, mesye, sa. Ou manje sa avèk yon sòs pwason menm. Mwen renmen yanm avèk legim tou, wi, Bis. Mwen renmen yanm avèk legim tou, wi. Donk, n ap kontinye avèk fouy la, Bis. Wi, n ap bay yo. Gen yanm la tout atè a la. Aprè, nou pral fè yon tri. Ou konprann? Nou pral triye yanm nan. E nou pral triye l. Nou pral triye l. Yanm nan pou nou kapab jwenn, pa egzanp, jenn ti yanm sa yo. Agè a hèk, wi. Sa hèk. Sa p ap kapab fè plan, twò hèk. Ou konprann? Sa deja twò hèk, li p ap ka fè plan. Epi pou nou kapab La yo fè atè a la, men sa, l ap kouvri. Ah, sa vle di ke ou wè la posibilite, donk se byen di li travay tè a, m ap peye l, epi pou nou fouye jenn ti yanm yo pou nou plante. Wi. Epi m ta achte yon de panye plan yanm tou, Wi. paske m wè gen plan yanm kounye a n kapab jwenn, yon de panye plan. Wi, wi. Pou nou kapab fè jaden an plis. Fè jaden an. Bon. Fè jaden bonè. Yanm toutan an l bon, paske lè w ap plante yanm nan, paske nòmalman fò w plante toutan, sa ki enpòtan plis, paske w manje chak jou. Donk fò w jwenn posibilite pou w rekòlte souvan. Wi. Se lè w jwenn pou w rekòlte souvan, sa pèmèt ke ou pa twò achte sou mache. Men yon pye la, wi, sa te fouye. M pa konnen. La ta sipoze gen yon bit. Èske. Yon bit sa. An, ou te gentan fouye l? Ok. Ok, ok. An, nou pral sanble yo la paske nou pa avèk yon gwo gwo sak pou nou pa ka kite, nou pa vle kite yanm atè pou nou kapab, sa se bis la avè m k ap rasanble yanm yo, k ap rasanble yanm yo la pou nou kapab fè yon tri, mete nan sak et autres, pou nou kapab desann la. Donk, m pa vin twò ta jodi a, non? Non, ou vin bonè. Nou vin vrèman bonè. Donk la, n ap gen posibilite pou nou desann, gentan al vake a lòt okipasyon. Poukisa pa al gade yon ti match tou, paske gen yon ti match Real Madrid la menm dezyèm mitan, se yon match enpòtan fas a Villarreal. Al gade menm dezyèm mitan. Mwen travay, mwen prale mwen. Ou al nan travay? Ah! Ok. Mwen la, mwen la. Mwen voye tout bèt la. Tout bèt mwen yo la, apre sa. Ok. M ap chita, m ap travay nan lakou a. Bon. E kameramann nan, ou kapab avanse, nou pral wè kòman sa pral fèt la. Bon, bis, nou pako fin fouye yanm nan non. Non. Men se pwovizwaman. Fè yon foto pou mwen avèk bis. Nou chak kapab avèk de yanm nan men. De bèl yanm. Ok. Fè foto pou mwen. Viv lagrikilti. Se bèl bagay bis lè nou plante yanm. Yo bèl bis. Wi. Ah, sa se konbyen 4 yanm ki sa l ye la? 4 yanm, 4 yanm melanj li ye. Sa se kasiyis pousyè. Kasiyis ansanm avèk gwo wouj. Gwo wouj, ok. Melanj. Ok. Sa se pral byen manje sa. Wi, ok. Yanm sa byen bouyi, epi manje l avèk sòs, w ap byen manje. E kòm ankò nou di plis, sa se yon yanm ki pa plante avèk angrè. Angrè. Donk li gen plis gou ankò. Vwala, vitamin. Kat bèl yanm, mesye. Wi, kat bèl yanm. Bon vitamin. Kat bèl yanm. Wi. Nan men nou la, Bus. Wi. Donk, si w pa travay, ou p ap kapab rekòlte. Non. Bus, yo di w, latè pa janm engra, non? Non. Èske se pa vre, Bus? Wi. Depi w plante, w ap rekòlte? Depi w plante, w ap rekòlte kanmenm. Ok, ok. Donk, gason sa w wè k avè m nan, se li menm ki fè tout bagay pou mwen. Vwala. Ki sakle tè a, fouye bi, plante, fè tout bagay. Yo rele mesye sa Bus. Bus, nou pral gen anpil ti pale pou nou fè. Se yon sòlda k bezwen anpil èd. Se yon rid travayè ke li ye, men bezwen anpil èd, nou menm ki nan kominote m nan, pou nou kapab ede l reyalize kèk pwojè ke li genyen. Ebyen, Bus, nou pral antre nan triye yanm, sak pou mete nan sak pou al manje, epi sak pou mete akote pou kapab fè plan. Paske fò nou kontinye plante e fò nou plante toutan pou nou kapab jwenn, pou nou rekòlte, pou nou kapab jwenn, pou nou manje. Mèsi. Sa rive nan mwa novanm, desanm. Donk la, si n ap gade la, se nan jaden mwen ke mwen ye la. Donk kote ke m vin rekòlte yanm. Sa se yanm ke n ap rekòlte. Sa se yon yanm gwo wouj. Anpil moun renmen l, se yon yanm ki sikre, ki dous. Mwen renmen l anpil tou. Kote ke m vin rekòlte apremidi a. Se premye fwa m vin nan jaden an. Kounye a, sa n ap fè, n ap fè sa ki rele yon tri. Tri a, se yanm n ap prale pou manje, e genyen k ap rete nan jaden an pou nou kapab fè plan. Paske gen yon tè la ki deja pare, la l pral bezwen sèlman fouye, pa anlè a kòmanse fouye pou nou kapab kontinye plante, kòm m di nou, pou nou jwenn pou nou manje. Donk, n ap met patat ladan l, n ap met patat e manyòk dous la. N ap fouye latè. Wi, n ap met manyòk dous, n ap fè jaden. Wi, manyòk. Donk se konsa sa ye. Yanm sa, ou wè gen yon pati k anlè a, gade pati sa, ti jenn yanm yo. Wè ti jenn yanm piti yo. On ti jenn yanm pou mwen, de ti jenn yanm. Ok, sa yo se pou plan. Wi. Sa se pou plan, n ap mete yo atè, sa se pou plan ke n ap mete yo, se pou plan ke yo ye yo menm. Nou pral fè jaden avèk yo. Sa yo pa pral, yo ka manje yo, men sepandan, si ou gen bon bouch, ou p ap genyen jaden. Paske si ou pa ka rekòlte tout sa ou rekòlte pou ou manje, fò ou mete apa pou kapab fè plan. Donk se sa ke li ye. Donk se konsa kounye a la nou pral fè miz an sak la. E anvan fè miz an sak la, Bus, e gen yon bagay ki ta rive tou, ou te kapab fè ak yanm sa. Si ou pa t vle manje l, ou te ka koupe yanm sa. Yanm sa ap ba w de plan. Wi. Ou te ka koupe l, wè. Ou koupe yanm nan. Dakò? Ou koupe l, sa ap ba w de plan. Epi ou trete l pou l pa pouri, ou mete l atè, l pran solèy. Depi l fè 8 jou atè a, li ka plante wi. Wi, yo rele sa makwosèt, ou fè gwo yanm. Lè w fè mini sèt la, m te ka fè mini sèt la, ou te koupe l piti, piti, piti. Li twò piti, li twò piti. Ti moso yanm. Ti moso. Men, li gon avantaj, Bus. Wi. Se ke, tant yanm nan piti, l pouri pi rapid. Tant li pouri pi rapid, yanm nan, li donnen pi rapid tou. Paske lè w pran yon gwo, gwo tèt yanm ou plante, li pa pran tan pou l pouri. Paske yanm nan, pou li ba w yanm, fòk li mouri. Donk, lè l mouri, kounye a l vin, m kapab di resisite, l vin ba w yon lòt lavi. Donk, se sa k genyen an, wi, wè. Wi. Wi, li mouri, epi l vin ba w yon lòt lavi, yon lòt jenn ti yanm k ap vini. Epi, jenn ti yanm sa, depi w wè yanm nan kale, foto pou nou. M avèk zanmi m Bus, nou nan jaden yanm. Koupe l, koupe l, depi w wè l ke li a, li anndan katich, yo sou lari a, ou antre anndan ti letan pou vini nan jaden sa. Men jaden yo ane a, yo pran anpil kou, paske te gen epòk siklonik, te gen sitou ouragan, m kapab di Melissa ki te frape, ki te jete yanm yo. Gen yanm li te brile fèy yo nèt. Gen moun ki pèdi jaden nèt. Men nou menm, kanmenm, gras a Dye, nou jwenn yon ti bagay pou nou kapab al manje, e nou jwenn tou nou mete apa pou nou kapab fè plan. Donk se la Bus nou rive a yon tèm, nou rive a yon fen nan fouy sa, nan yanm sa nou t ap fouye a. Si nou gade se pa move, nou jwenn enpe yanm pou nou ale manje. N ap gen pou nou tounen nan jou k ap vini yo pou nou vin kontinye avèk fouy la. Donk, m ap salye zanmi m. Ou sonje Jude ki te voye ti kòb pou ou lè a? Ou pa salye l? Bon, m salye Mèt Jude, Mèt Jude, fò m salye l anpil, wi. Ok, ok. Mèt Jude, m salye Mèt Jude. Ok, pwojè w la, m ap pale l sou li tou, tande? M ap pale avè l sou pwojè w la. Ok, ok. Dakò, sou pwojè w la, m ap pale avèk Mèt Jude Charles, nòmalman sou sa. Donk, se fiyèl mwen, se zanmi m, li ede nou tou nan kesyon jaden, nan kesyon travay latè. Donk, se la a nou rive a yon tèm nan fouy la, nou pral desann. Donk, nou te vin avèk sak la vid, men kounye a, nou pral tounen avèk sak la, avèk yanm. Donk, se viv latè, viv lagrikilti. Donk, tè a se manman rekòlt. Depi w plante, w ap kapab rekòlte. Paske latè menm, jan, gen moun ki engra anpil, ki san rekonesans. Men latè pa janm manje kouray moun. Latè gen anpil rekonesans. Depi w mete men w nan tè a, kanmenm w ap jwenn yon bagay pou w manje, w ap jwenn yon bagay pou w bouyi, w ap jwenn yon mayi pou w boukannen, w ap jwenn yon patat pou w boukannen. Kòm la, a pa m jwenn yon patat, se kèlke choz. Jan m renmen patat, m jwenn yon patat la. Donk, ti fi m nan renmen patat anpil tou. Se sa k fè si m te jwenn yon 3 patat ankò, li t ap trè trè bon. Si m jwenn 3 patat, youn pou mwen, youn pou pitit mwen, youn pou madanm mwen. Youn pou mwen, youn pou pitit mwen, youn pou madanm mwen. Paske yo renmen patat, nou se yon fanmi ki renmen patat anpil, anpil. Enben bis, ann ale kounye a, nou prale nan faz kote nou pral mete nan sak. Mete yanm nan sak. W ap mete sak long yo anba. Kounye a la, se yanm n ap mete nan sak pou nou kapab ale. Donk nou sot fouye, kounye a n ap fè miz an sak la. Donk yanm nan. Donk se konsa bagay yo ye, frè m. Fò w gen tan pou tout bagay. Fò w gen tan pou jaden an, fò w kapab vini. M te gen lontan m pa t vin la. E sa k enpòtan bò isi a, pa gen dezòd. Jaden w pa gen moun ki pral vin la, vin fouye l, vin bay. Donk sa, ou gen yon sètèn, m kapab di, sekirite lè ou plante nan zòn sa ke m fè jaden an. Ou mèt fè 2, 3 mwa ou pa mete pye, pa gen moun k ap fouye jaden w, ou pa san pwoblèm. Ki tè ou pral fè la? Ki travay ou pral fè la lè ou rive la? Lè m rive la, m pral fè tè pwa. Ah, tè pwa. Ki devan pòt la. Ok. Men kot silè a? Kot silè a, Magali te di m gen yon moun li t ap fè fè tè a pou mwen. Fò m al kot Magali. Enben, depi w di, si li ka gen konkou. Men èske w panse ke m t ap jwenn mesye Silè anndan lè sa a lakay li a? Non, lè sa a w pa jwenn li. Li di l ko desann, li bonè. Li bonè men. Oh, li bonè. Mesye Silè pa ko desann. Nan lè sa yo la, ou pa jwenn li nan lè sa yo non mèt. Lè konsa la, non, lè konsa la, se demare l ap demare pou l desann wi. Konn jodi samdi. Ok. Sa w di a se yon gwo koze wi. E samdi yo pa ret nan lajan anpil non. Se pa tire a yo fè ti manje yo. Ou pa mete sa yo? M ap mete yo. Fò m kite kèk bout pou m manje. Pou m goute jaden an tou. Donk se konsa nou prale. Kot manchèt la ye la toujou konn mwen. Dèyè a gen dlo. Dèyè. Nan fon an la. Gen wi. E nan plante yanm ye la, jan w wè m ye la wi. Erickson? Bon pou tout yanm sa m voye la, m te sipoze jwenn plis ke yon ti sak yanm wi. Wi. Paske yanm nan pa ban m randman. Jan pou l ta donnen ane a. Ki grèf w ap fè kounye a? Twazyèm segonn. A ti nèg pòv yo, monchè. A ti nèg di tou, monchè. Ah, ou fò depase. Talè w prèske fini lekòl. Ou konbyen klas ou rete? Ou fini lekòl ou? Nan ki metye ou pral la kounye a la? Fò nan bon metye ou menm. Ou ka banm pou bon bagay ou. Tande? M ta renmen w al nan bon metye pou jwenn la, pou fè lajan, pou fè gwo lajan. Ou tande? Fè tande w achte yon poul ban m gade. Wi monchè. Tande w achte yon poul ban m bay bis gade, bay bis. Poul sa e bay de bis m bay gade l mwen wi. Ok, al fè yon sèl biten ankò la. Culture. Viv lagrikilti. Se bèl bagay bis lè nou plante yanm. Yon bèl bis. Wi. Ah, sa se konbyen 4 yanm ki sa l ye la? 4 yanm, 4 yanm melanj li ye. Sa se kasiyis pousyè. Kasiyis ansanm avèk gwo wouj. Gwo wouj, ok. Melanj. Ok. Sa se pral byen manje sa. Wi, ok. Yanm sa byen bouyi, epi manje l avèk sòs, w ap byen manje. E kòm ankò nou di bis, sa se yon yanm ki pa plante avèk angrè. Angrè. Donk li gen plis gou ankò. Vwala, vitamin. 4 bèl yanm, mesye. Wi, 4 bèl yanm. Bon vitamin. 4 bèl yanm. Wi. Viv lagrikilti. Viv lagrikilti. Viv lagrikilti. Viv lagrikilti. Culture. Viv lagrikilti. Se bèl bagay bis lè nou plante yanm. Yon bèl bis. Wi. Ah, sa se konbyen 4 yanm ki sa l ye la? 4 yanm, 4 yanm melanj li ye. Sa se kasiyis pousyè. Kasiyis ansanm avèk gwo wouj. Gwo wouj, ok. Melanj. Ok. Sa se pral byen manje sa. Wi. Ok. Yanm sa byen bouyi, epi manje l avèk sòs, w ap byen manje. E kòm ankò nou di bis, sa se yon yanm ki pa plante avèk angrè. Angrè. Donk li gen plis gou ankò. Vwala, vitamin. 4 bèl yanm, mesye. Wi, 4 bèl yanm. Bon vitamin. 4 bèl yanm. Wi. Viv lagrikilti. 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 Viv lagrikilti.